Kòman yo di an anglè, ann kouri? Let's run. Ann kouri. Let's run. Let's run. Hey, let's run. Kòman yo di an anglè, ann pale? Let's talk. Ann pale. Let's talk. Let's talk. Kòman yo di an anglè, ann priye? Let's pray. Ann priye. Let's pray. Let's pray. Hey, let's pray. Kòman yo di an anglè, ann ale? Let's go. Ann ale. Let's go. Let's go. Hey, let's go. Kòman yo di an anglè, ann manje? Let's eat. Ann manje. Let's eat. Let's eat. Hey, let's eat. Kòman yo di an anglè, ann swiv? Let's follow. Ann swiv. Let's follow. Let's follow. Hey, let's follow. Kòman yo di an anglè, ann etidye? Let's study. Ann etidye. Let's study. Let's study. Let's study. Kòman yo di an anglè, ann kache? Let's hide. Ann kache. Let's hide. Let's hide. Let's hide. Kòman yo di an anglè, ann jwe? Let's play. Ann jwe. Let's play. Let's play. Let's play. Kòman yo di an anglè, ann gade? Let's watch. Ann gade. Let's watch. Let's watch. Let's watch. Kòman yo di an anglè, ann chante? Let's sing. Ann chante. Let's sing. Let's sing. Let's sing. Kòman yo di an anglè, ann kriye? Let's cry. Ann kriye. Let's cry. Let's cry. Let's cry. Kòman yo di an anglè, ann bwè? Let's drink. Ann bwè. Let's drink. Let's drink. Let's drink. Kòman yo di an anglè, ann mache? Let's walk. Ann mache. Let's walk. Let's walk. Let's walk. Kòman yo di an anglè, ann parye? Let's bet. Ann parye. Let's bet. Let's bet. Let's bet. Kòman yo di an anglè, ann travay? Let's work. Ann travay. Let's work. Let's work. Let's work. Kòman yo di an anglè, ann bay blag? Let's joke. Ann bay blag. Let's joke. Let's joke. Let's joke. Kòman yo di an anglè, ann chwazi? Let's choose. Ann chwazi. Let's choose. Let's choose. Let's choose. Kòman yo di an anglè, ann chache? Let's seek. Ann chache. Let's seek. Let's seek. Let's seek. Kòman yo di an anglè, ann ekri? Let's write. Ann ekri. Let's write. Let's write. Let's write. Kòman yo di an anglè, ann koute? Let's listen. Ann koute. Let's listen. Let's listen. Let's listen. Kòman yo di an anglè, ann eseye? Let's try. Ann eseye. Let's try. Let's try. Let's try. Kòman yo di an anglè, ann goumen oubyen ann fè dyèl? Let's fight. Ann fè dyèl. Let's fight. Let's fight. Let's fight. Kòman yo di an anglè, ann selebre? Fè m konnen nan espas kòmantè a. Alò, m pa t vle fè videyo an twò long, mwen ba nou sèlman sa yo. Men si ke ou ta renmen aprann plis ansanm avèk nou, wa fè nou konnen nan espas kòmantè a. Pa bliye swiv nou sou tout platfòm yo pou kapab aprann plis ansanm avèk nou. Nou genyen 4 liv anglè kreyòl. Donk nou kapab gade nan videyo yo jan ke mwen mete pwononsyasyon anba. Sa vle di chak kote ki gen anglè, mwen mete pwononsyasyon yo. Nan liv sa yo, nou gen yon liv ki se yon liv gramè, sa vle di ki gen tout tan vèb yo ladan l, eksetera. E dezyèm liv lan se yon liv pwononsyasyon, metòd k ap ede w byen pwononse. Twazyèm liv lan li menm se yon liv fonetik, sa vle di se ladan l ki genyen son yo, senbòl yo. Epi katriyèm liv lan li menm se yon liv ekspresyon, ekspresyon nòmal, ekspresyon avanse. E katriyèm liv lan li avèk tout odyo l. Si ke ou ta renmen gen liv sa yo, ou kapab kontakte nou sou WhatsApp nan nimewo sa ki se 48 78 17 76 pou plis enfòmasyon.